gon konpòtman ki pa t responsab pa rapò a prezans maladi a nan peyi a, sa ke anpil peyi ki t ap obsève nou, yo menm yo te deja gen dout sou sa. W ap wè Bahamas, li ban nou ti frap nou detanzantan, li entèdi nou antre lakay li tou. Donk, pou nivo sa a, ka yo, yo konsiderableman ap ogmante dènye jou sa yo. Eben bon, MSP mande nou pou nou retounen ankò avèk prensip baryè yo. E jan w t ap di sa ladann yo, genyen dè enstitisyon ki toujou malgre tou, toujou mande moun yo pou yo respekte mezi sa, pou yo respekte mezi sa yo. E pou vaksen an, pou vaksen an, nou konnen tout diskisyon sa te fèt pou AstraZeneca, Covax te pwopoze nou an. Men bon, nou te rate pati sa nan tren an, nou pral eseye ratrape li. Doktè Laury Adrien, direktè jeneral MSP a pral ban nou detay nan nivo sa, pou nou konnen finalman pou kilè nou la. Men Ayiti, pratikman, se pratikman sèl grenn peyi nan rejyon an ki pa kòmanse avèk pwosesis vaksinasyon. Yo, pou nou pale avèk direktè jeneral ministè sante piblik la, doktè Laury Adrien, toujou sou menm dosye sa a, kesyon kowonaviris la. Anon sou sa, avèk anpil plezi, n ap resevwa pou ou direktè jeneral ministè sante piblik an Ayiti, doktè Laury Adrien. Doktè Adrien, bonjou. Bonjour Robinson, m ap salye tout oditris e oditè Magic 9. Mèsi, mèsi paske w ansanm avèk nou la pou pote presizyon pou popilasyon an avèk dènyè nouvèl sa a. Ofisyèlman, MSPP, nou te gen sa nan redaksyon nou depi yè swa, men ofisyèlman maten an, MSPP konfime avèk kominike sa a prezans sou teritwa nasyonal la 2 varyan de Covid 19, m vle pale de varyan anglè a avèk varyan brezilyen an. Kisa sa vle di pou Ayiti, Doktè Adrien? Bon, sa vle di, Robinson, ke nou rantre nan yon lòt etap de epidemi an. Nou te genyen sa n te rele fòm klasik viris lan ki t ap sikile sou teritwa la, byen ke nou te toujou di tout moun ke kovid lan li pa fini, donk mezi de pwoteksyon yo fòk yo toujou respekte yo. Men avèk konfimasyon prezans 2 varyan sa yo, fòk nou redouble de vijilans paske se menm jès ki te pèmèt oubyen k ap pèmèt nou fè fas a viris klasik la pou evite pwopagasyon l, se menm jès sa yo plis lòt metòd de prevansyon, si w vle, global, jeneral, ki pral ede nou goumen kont pwopagasyon varyant lan. Paske c'est une chose que d'avoir des variants dans la communauté, mais l'autre chose c'est d'éviter ou bien de limiter au maximum la propagation de ces variants. Paske pa gen wout pa bwa, se evite ke li mache kontamine plis moun pou nou pa genyen plis dega. Pou katastwòf ke nou te evite nan premyè faz lan, pou kèlkeswa rezon ke nou pa t genyen nan, pou nou pa vin genyen l kounya la. Mentnan, èske diferans la ki genyen ant premye viris la, ki se viris nou kote rele kounye a klasik la, avèk 2 varyan sa yo vin gen la, se ke 2 varyan sa yo, yo plis agresif, yo plis atrapan? Wi, aparaman genyen youn patikilyèman varyan brezilyen an, yo di ki pa plis agresif an tèm de dega ke l fè, men li plis transmisib, sètadi ke kontajyozite li plis gran. Sa vle di ke li pi fasil pou pran l ke lòt lan, e li touche de gwoup de moun ke petèt viris klasik lan te gen dwa epanye. Men genyen lòt varyan, paske se pa viris, se pa varyan anglè avèk varyan brezilyen sèlman genyen, gen varyan sidafriken, etsetera, etsetera. Gen de lòt varyan ke yo wè ki asosye a de fòm pi grav de maladi a. Menm si yo pa pi kontajye ke varyan klasik lan, men lè yon moun pran l, ou devlope fòm ki pi grav. E se jisteman la a ke nou oblije entelijan vle oubyen inovan, paske nou menm, jisteman, feblès nou, se nan jesyon fòm grav yo. E la, tout moun ap panike. Petèt gen rezon, men panik lan fòk li tradui nan yon konpòteman responsab. Paske se pa premye fwa ke gen kovid. Nou konnen kovid nan peyi an depi plis ke 1 an. E li nan tout peyi pratikman. M pa kwè gen peyi sou planèt lan ki poko touche, si genyen yo trè ra, oubyen yo gen dwa gen ki gen trè pe de ka. Mentnan, lè w rive nan faz kote w gen varyan lakay ou, donk si varyan sa yo genyen nan yo ki asosye a dè fòm pli grav, fò w konnen se lè sa sistèm de sante w lan pral pran kou, sa yo di a. E se pou sa n ap di moun yo, kèlkeswa opinyon ke yo te genyen de maladi an, de moun k ap pale de maladi an, sa ki enpòtan jodi an, se ke yo menm, yo pran prekosyon a lechèl endividyèl. Lè chak moun pran prekosyon, donk kominote a an jeneral, l ap pwoteje. An jeneral, doktè, nou konn wè peyi yo, yo gen yon varyan. Pa egzanp, an Repiblik Dominikèn, se te konfime genyen varyan anglè a. Poukisa nou menm nou genyen sibitman tou lè 2 varyan sa yo, brezilyen avèk anglè? Non, li ra pou gen yon sèl varyan nan yon peyi. An jeneral, depi varyan an rantre, m pa wè pou ki rezon pou youn ta rantre e ke pou lòt lan, si l ap sikile nan antouraj ou, pou l pa rantre. Apati di moman ke li te konfime ke gen varyan an Repiblik Dominikèn, jan w di an, genyen Ozetazini, ki a kèlke, si w vle, minit, antouka a kèlke zè de lakay nou, nou te konnen ke varyan lan li ka rantre a nenpòt ki moman. E dayè, se paske nou t ap chèche l ki fè nou jwenn li. Se pa nan peyi a ke yo fè tès ki detèmine varyan. Se sou de espesimenn ke nou te voye, anfen, ke rezo laboratwa k ap fè swivi maladi an isit te voye etidye nan laboratwa lòt bò, ke gen nan yo ki retounen ki di ke yo idantifye varyan sa. Gon sous mwen o nivo de sante piblik ki soulinye genyen an plis de varyan anglè a avèk brezilyen an, gen 3 lòt varyan ankò y ap etidye yo la. M pa ka di si yo gen 3 lòt varyan y ap etidye. Petèt yo gen dwa di gen 3 lòt varyan ki idantifye ke y ap chèche sou dè spesimenn de sewòm de malad ki an Ayiti, si yo pa idantifye yo sou yo. Paske si w di y ap etidye yo, sa vle di yo jwenn yo deja. Ok. E a ma konesans, selon tout enfòmasyon ke nou genyen, se 2 varyan sa yo ki konfime. Ki sou dè spesimenn ki soti nan peyi Dayiti. Men gen lòt nou sispèk ki kapab la. Gen lòt varyan nou sispèk ki kapab la. Bon, se pa gen lòt varyan ou sispèk kapab la. Depi gen lòt varyan, li kapab tout kote. Menm jan gen de peyi, gen plizyè varyan k ap sikile. Le pwoblèm sè ke varyan yo pa espesifik a yon peyi. E maladi an li pa espesifik a yon peyi. Chak popilasyon reyaji petèt diferamman pa rapò a viris la, men gen anpil popilasyon ki reyaji menm jan. Se sa k fè yo kapab fè sa yo rele de modèl pa rapò a similitid ki genyen ant de popilasyon pou di si viris lan fè tèl dega tèl kote, li riske fè menm dega yon tèl lòt kote paske tout bagay yo sanblab. Men, menm la ankò, nou reyalize ke iminolojikman, si w vle, oubyen epidemyolojikman, se pa toujou le ka. Fas a ogmantasyon konsiderab nou wè k ap fè la, e ministè ou ladann nan rekonèt sa, e lopital Sen Lik se youn nan lopital ki ap krake la kounye a la avèk ogmantasyon sa yo, e 100 pou 100 de ka yo, lè l konpare dènye trimès ane dènyè avèk 4 dènye mwa sa yo nan 2021 an, ogmantasyon de 100 pou 100. E èske MSPP gentan remobilize tout estrikti li te genyen yo, nou konnen te demobilize aprè grann poz sa a nou sot wè la kote ke nou pa t veritableman genyen anpil ka? E pou nou, an nou fon ti rete metodolojikman, ou di Sen Lik se youn nan estrikti k ap krake. Malerezman, e li pwouve atravè lemond, nenpòt ki estrikti ka krake si presyon k ap fèt sou estrikti an li plis ke kapasite l te genyen pou l bay yon repons. Sa vle di ke si w te genyen 20 li nan yon estrikti e ke w gen 21 malad, estrikti a ap krake. Men on moun ki gen 200 li, ki tande ou menm ou gen 21 malad, alò ke 200 li pa l yo, yo poko plen, li ka gen tandans panse ke w pa genyen malad oubyen sitiyasyon pa w la pa pi grav. Donk, il faut voir les situations au cas par cas. Egzanp, nou menm, MSPP pa t demobilize sant, nan, si m ta kapab di, nan enstitisyon sanitè ki te deja la pou te bay swen de sante. MSPP te demobilize on sant tanporè ke yo te kreye pou te fè fas a on evantyèl sitiyasyon ki te vin pa t rive, donk se te toutafè lojik ke yo te demobilize sant sa. Men materyèl e ekipman ki te soti nan sant lan e anplwaye sant lan ki te deja dè anplwaye de sante piblik pou laplipa, yo retounen nan enstitisyon kote yo te afekte, materyèl sa yo redistribye a dòt enstitisyon e tout enstitisyon ministè lan ki te gen vokasyon pou bay swen de sante deja, ki te genyen yon ti, jan m ta kab di, yon mizanivo ki te fèt nan yo pou te resevwa ka kovid, yo toujou la. Eva di Daniel. Doktè Laury Adrien, ou ensiste sitou sou kontajyozite varyan brezilyen e varyan anglè a. Qu'en est-il de sa létalité, sètadi kapasite pou tiye? Èske l plis ka tiye moun ke, m ta ka di, kovid klasik ke nou te konnen an 2020 an? La réponse est logiquement, si w vle, wi. Poukisa? Se pou sa k fè w ap wè anpil peyi ki te nan yon sitiyasyon epidemyolojik kote ke yo te panse yo gen kontwòl sitiyasyon an, men apati moman ke varyan an vin rantre lakay yo, yo vin gen yon remonte dè ka. E youn nan karakteristik varyan an, se ke li k ap touche dè moun ki petèt pa t ap touche pa viris klasik la, patikilyèman dè jèn. E lè l touche jèn sa yo, ki si yo menm, menm lè yo te touche pa viris klasik la, yo pa t ap genyen dè konplikasyon grav paske jisteman yo jèn, yo remake ke menm kay yon jèn moun, gen de varyan ki ka bay dè pwoblèm de sante grav. Se pou sa tou, aprè menm nan lojik sansibilizasyon oubyen priz an chaj, gen de kategori moun kote gen dwa di moun sa a pa twò enterese pa kesyon an, men kounye a w pa ka di sa. Paske lè w gen varyan, se tout moun ki ka touche, antouka, menm jan ke viris klasik lan, li te kapab touche tout moun, men diferans lan se ke lè varyan an rantre, li kapab fè dè zefè grav, si se yon varyan ki bay fòm pi grav maladi an, paske se pa tout varyan yo ki oblije ba w yon fòm pi grav. N ap repete l, gen de varyan, lè w genyen l, se pa pi grav maladi a pi grav, men li plis kontajye, sètadi ke gen plis moun ki pral genyen l. E kòm plis gen moun ki genyen l, se plis gen moun ki gen lòt maladi deja ki riske atrape l. Donk varyan sa pral mete w nan yon sitiyasyon kote ke ou gen risk pou gen plis moun ki gen fòm grav, menm si li menm li pa ba w fòm grav. Paske menm varyan klas, menm viris klasik lan, nou te wè ke lè l rive sou yon seri de moun ki deja gen lòt maladi deja, ke l ka antrene de fòm grav. E fòk nou klè lè n ap pale de fòm grav, de fòm sevè e de maladi, li toujou rete klè pou nou tout nan kominote syantifik lan, ke se yon maladi ke plis ke 80 pousan, yon viris ke plis ke 80 pousan de moun ki pran l, yo pa gen anyen. Men gon prensip an medsin ki di ke menm yon konplikasyon oubyen yon mò, si w kapab evite l, fòk ou fè tout bagay pou evite l. E se la lojik ke yon seri de moun panse nou pa gen ase de ka grav oubyen nou pa gen ase de konplikasyon pou nou rantre nan yon lojik de prevansyon de mas avèk vaksinasyon, eksetera. Li pa oblije fè linanimite paske ou pa ka tann ou atè pou kòmanse goumen. Ok. Lè n ap pale de varyan brezilyen, varyan anglè a, èske sentom yo, yo toujou menm ou dimwens si genyen de, m ta ka di, de nouvo sentom ki ka manifeste lè moun nan pran varyan, doktè? Sentom yo, sa ka rive ke avèk de tip de varyan, ou gen menm sentom yo, pratikman. Men sa rive tou ke nan yon seri de varyan, ou gen de sentom ki toutafè pa rapwoche de sentom klasik ou konn genyen. Pa egzanp, youn nan bagay ke yo enkrimine varyan brezilyen an, pa egzanp, se ke ou gen dwa genyen, ou gen dwa pa menm gen tous, ou gen dwa pa menm gen lafyèv. Ou gen dwa gen, alò, sitou varyan anglè a. Men pa kont, varyan brezilyen an, yo di se pratikman menm sentom yo ke w genyen, se sèlman kontajyozite an ki plis, e plis ou gen moun ki riske kontamine, plis ou gen moun ki riske fè fòm grav. Donk, se mesaj la, se sa pou l ye, se ke pwoteje nou pou nou pa kontamine an gran nonb, sa pral pèmèt ke nou pwoteje sistèm nan pou l pa genyen pou l fè fas a yon gran nonb de ka konplike, paske se pwen fèb nou. Men kontrèman a 2020, doktè Laury Adrien, èske MSPP pral fè plis tès kounye a la? Non sèlman MSPP deja ap fè plis tès pa rapò a tès antijenik ki valide pa OMS yo ki vin disponib kounye a ke nou kapab fè, men tou peyi a li menm, nou kapab di gras a enplikasyon sektè prive a nan reyalizasyon tès yo, vin ogmante kapasite fè tès li. Donk, se pa yon kesyon de MSPP ap fè plis tès, se yon kesyon de peyi a gen kapasite fè plis tès. Evidaman, lideyal aurait été ke tès la li aksesib e ke tout moun gen aksè a li menm. Men malerezman, se pa toujou le ka e se pa fòseman le ka menm dan anpil lòt peyi. Mwen menm k ap di w, m konnen gen de moun ki menm aletranje depanse de lajan pou yo fè tès. Men nou menm an Ayiti, si w pa ale nan estrikti sante piblik yo, se w al nan prive a, se kòb w ap peye pou fè tès la. Donk se ka konsa l ye tou. M kwè se yon evidans, jodi an, se tout bagay ki gen, ki egziste nan sektè piblik e ki egziste nan sektè prive, gen trè pe nan yo ke lè w pran l nan sektè prive, ou konnen fòk ou peye, paske sektè prive a, se bi li, e lè w pran l nan piblik, donk erezman pou moun ki gen aksè a li menm nan piblik e pou peyi kote ke piblik lan ka mete li disponib a tout moun, ou pa peye. Mentnan, an nou gade yon lòt pwen, doktè Laury Adrien, m ap raple w se direktè jeneral ministè sante piblik. Nou te pale ansanm avèk ou gen anviwon yon mwa de sla, ou t ap eksplike nou rezon ki fè gouvènman an pa t twò cho devan bann nan pou l te aksepte de COVAX vaksen AstraZeneca a. E nou te menm pratikman refize l, si m kapab di sa konsa. Se yon erè n te fè oubyen jounen jodi a la nou retounen sou desizyon nou? Robinson, Robinson, premyèman, nou pa t refize l. E petèt ke gen yon entèpretasyon de langaj oubyen gen yon movèz transmisyon de eleman denfòmasyon yo, se pa t refize. Bon, yon peyi ki fin fè yon kominike ofisyèl soti, di ke l rantre nan lojik, li dakò pou l rantre nan lojik vaksinasyon an, li pa ka refize vaksinasyon. Pa kont, pwen pou nou fè an, se ke vaksen ke yo te mete a dispozisyon peyi an, ke tout moun konnen l. AstraZeneca. AstraZeneca, ki malerezman alepòk, se te youn nan vaksen ki te plis devan nan kanpay vaksinasyon atravè lemond. Se li menm ke yo te gentan ap dekouvri ke l bay dè zefè segondè grav. Wi, avèk dè ka yo sangen pou kèlke gra moun ki pran l. Se pa t anpil. Egzak. Mentnan, lòt vaksen yo ki vin ap rantre nan kous lan pa laswit, li vin pwouve ke yo bay apeprè menm bagay la. Wè, Johnson and Johnson. E vin genyen tou volim moun atravè lemond k ap pran vaksen AstraZeneca k ap vin ogmante ofiramezi. E tankou tout statistik, plis ou gen moun ki ap resevwa yon pwodui ki li menm ta ka bay yon efè, se petèt plis ou gen chans pou jwenn de twa grenn moun ki fè yon reyaksyon a pwodui sa. Donk, sa vin montre ke lojik syantifik ki te pòte nou a mande yon konsiderasyon pou yon evantyèl chanjman AstraZeneca ofiramezi ke li pa kenbe. Dezyèm lojik lan, se te AstraZeneca alepòk, yo te di fòk ou bay li kay moun ki gen plis ke 60 an, antouka 55 an e plis. Nan popilasyon pa nou an, nou gen trè pe de moun ki gen kategori laj sa a e ki te bezwen vaksen. Yon twazyèm rezon, se te, e sa tout moun te dakò avèk nou, se te lojik evolisyon epidemi an lakay nou. E pou m montre w ke non sèlman Ayiti pa t gen ankenn enterè, ni pa temerite, ni pa chovinis pou l te di ke li pa vle vaksen, paske se yon patenè de longue date, yon patenè serye de ministè an ki te rantre avèk nou nan lojik pou nou te jwenn vaksen an. E menm o pwen de vi epidemyolojik, si w vle, nou pa t gen ankenn enterè pou nou di nou pa vle l. Pa kont, si nou vle rantre nan de konsiderasyon, menm nan yon lojik de solidarite mondyal, Ayiti te gen dwa di, kont teni de evolisyon maladi an lakay mwen, pote vaksen an bay kote yo plis bezwen l, nou menm nou ka fè yon ti tann dezyèm arivaj la pou nou pran. Ankò yon fwa, wi, peyi a te deja aksepte lojik vaksen an. Non, peyi a pa t di ke l pa vle vaksen. Peyi an pa t di kategorikman li refize AstraZeneca. Les autorités sanitaires du pays, menm aprè ke otorite politik yo te fin dakò pou nou antre nan vaksinasyon, wòl nou se te chèche le meilleur pour la population e alepòk nou te panse ke li ta pi bon si nou ta jwenn Ok. Doktè Adrien, sa w di a la li klè, nou te gon menm yon arete ou yon dekrè ki te pran ki te di ke nou pral antre nan vaksinasyon an, e ke sa ki te disponib, pase pa bliye non, yon ti peyi kou Ayiti, se pa achte n ap achte, COVAX, se don de vaksen n ap fè nou, e sa ki te disponib pou ki te an don, se te AstraZeneca. Nan moman an, nou te di ke. Se pa, ann nou korije tousuit. Wi, alezi. Se pa sa sèlman ki te disponib pou te an don, paske sinon nou pa t ap mande èske yo ka konsidere yon chanjman. Non, non. Gen lòt ki te disponib tou. Doktè, nan COVAX la, nan moman, se te AstraZeneca li te ye, wi. Se sèl li menm ki te disponib, wi. COVAX la, se pa AstraZeneca sèlman, COVAX la gen lòt kalite vaksen ladan l. Li gen lòt kalite, men sa ki te disponib pou fè don an, a peyi kouwè pa nou yo, se te AstraZeneca. Sa ki te chwazi pou peyi a pa rapò a pwofil ke peyi a te detèmine konsènan kapasite pou l stoke, kapasite pou l konsève, eksetera, eksetera. Bon, ok, ann di, ann nou avanse. Mentnan, èske. Si nou te konnen se yon grenn nan te aprann nou alese, nou pa t ap, nou t ap ase entelijan pou nou pa mande chanje, ou dimwens mande chanje a t ap ekivo kareman a yon fen de non resevwa jodi an. Petèt ke nou te twonpe n nan nivo sa. Mentnan. Kapab posiblite pou yo konsidere chanjman ki fè nou te mande sa. Èske nou mande kounye a la a COVAX pou ke li rekonsidere sitiyasyon nou pou l voye vaksen AstraZeneca pou nou? Mekanis lan an kou, paske pa bliye, se pa t yon senp kesyon de ou di wi ou di non. Te gen anpil, m ta kapab di, dispozisyon administrativ, legal, jiridik pou te fè. Tout bagay sa yo, menm apre ke peyi a te fin di wi l vle vaksen, ministè sante piblik te genyen pou l te rantre nan lojik de ranpli tout paprasri administrativ sa a pou li entegre pwosesis la. E pwosedi yo pa t kanpe nan nivo ministè a, nou t ap kontinye. Mentnan, korespondans ofisyèl pou voye ale, pou di, oke, nou pa gen pwoblèm, si w vle, on attend une nouvelle disponibilité de vaccin e ke nou prèt a resevwa stòk pa nou an, li an kou. E jodi a, kan m ap pale avèk ou an la, m pa ka di w ke li ale yè oubyen maten an, men m konnen ke. Kilè nou ka jwenn li? Kilè n ka jwenn li depann de lè l disponib. Pa bliye, menm si nou te byen, m ta ka di saj, nou te di depi premyè òf la, nou pa gen pwoblèm, ban nou vaksen, nou pa ta pral resevwa li yon semèn ou 2 semèn aprè nou fin di nou vle l. Se te de pwodui ke nou te prevwa pou nou kòmanse resevwa a la fen di mwa de me, nan mwa ke nou ye la, e pwodui sa yo t ap soti nan yon peyi ki rele Lend, se la l t ap pwodui. Bizaman ki kounye a la, Lend, doktè, jisteman, ki twouve l kounye a la an sitiyasyon difisil, ki oblije kenbe tout vaksen sa yo pou lakay li. Trè pwobableman, menm lè nou te entegre pwosesis la avan, nou te gen dwa gen yon reta nan livrezon. Doktè Laury Adrien, Doktè Adrien, èske Leta ayisyen anvizaje pou kounye a la, akote de pwogram COVAX la, pou l ta achte dirèkteman vaksen sou mache entènasyonal la? Kote m ap pale avè w jodi a, m pa gen repons a kesyon sa, men Leta ayisyen kontribye deja nan achte vaksen pou lòt pwogram vaksinasyon. Donk, si l ta gen pou l fè l pou COVAX tou, m pa wè pou ki rezon pou l pa ta fè l. Men pa bliye, kantite dòz ke yo t ap ofri nou nan COVAX lan, se te de dòz pou te vaksine sa n ta kab rele 20 pousan de popilasyon an. Mentnan, ki kal de fason entegrant, men pa sèlman egzostiv ke enplikasyon Leta, men gen petèt tou lòt patnè ki ta kapab ede nou jwenn de vaksen siplemantè, paske m konnen gen anpil misyon diplomatik etranje ki enterese oubyen ki te a yon sèten moman te manifeste enterè yo pou yo ede nou jwenn vaksen le ka échéant. Ok. Nou pral chache yon ti konfimasyon nan men ou. Sa gen petèt youn ou de mwa, te genyen yon dokiman ki t ap sikile sou rezo sosyo, yon rezolisyon ki di ke moun ki pral pran vaksen an, li oblije siyen pou l di ke kèlkeswa sa k ta rive pou l pa pouswiv ni Leta ni òganis prive ki ta ka enplike nan vaksinasyon an. Èske nou konfime dokiman sa a oubyen èske dispozisyon sa a kenbe jiska prezan? Nou pa kapab jeneralize l nan sans sa. Se te de egzijans ki te fèt a peyi, e se pa nan pale de peyi, nou pa pale de Ayiti, se a tout peyi ki entegre mekanis COVAX la, ki te gen de dokiman administratif pou te siyen ki te di sa ladan l. Fò w pa bliye nan ki kontèks vaksen an devlope e nan ki kontèks lemonn ap evolye pa rapò a pandemi an. Mentnan, tout vaksen, menm lè vaksen lè pli kouran ke moun ap itilize tou lè jou, yo gen dè efè segondè. E mande pou yon moun ou siyen ou p ap pouswiv oubyen ke w ap pouswiv pou yon pwodui ke yo pa egzije w pran, mwen m panse ke se an kèlke sòt, tu as le choix. Paske a dat kote n ap pale jodi an la, il n'est jamais dit nan okenn dokiman ke vaksen an obligatwa e ke m ap pral rive nan Magic 9, m ap di Robinson ou oblije pran vaksen. Non men, anfèt, non men an jeneral, se pa premye fwa n ap pran vaksen. An jeneral, depi gen vaksen ki bay, w al pran vaksen. Men poukisa nan ka sa a ou oblije siyen pou di si ta gen d'autres effets, ou p ap pouswiv ni Leta oubyen kèk enstans prive ki ta ka enplike nan vaksinasyon an? Èske w konnen menm lè w al kay yon doktè, w al fè yon operasyon òdinè, sa vle di ke menm yon senp, si w ta ka di, bon, pa gen operasyon ki senp, menm si w ta pral retire yon zong enkanè kay yon doktè, ou siyen yon papye, yon fèy Wi, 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 pou operasyon an, wi, men an jeneral, m pa janm siyen yon papye pou vaksen. Sa se fè patou. Se, kòman m ta kab di sa, mekanis COVAX la ki genyen sa ladan l kòm yon kondisyon. Se pa moun k ap pran vaksen ann Ayiti yo non sèlman ki siyen papye sa. Se tout peyi ou tande k ap pran vaksen deja, ikonpri vaksen AstraZeneca a ki trè popilè pa rapò a kantite moun k ap pran l atravè lemonn ki siyen papye sa. Se pa yon papye ki te fèt pou Ayiti. Ok. Si m konprann byen, nan moman n ap pale la, piske nou te yon ti kase rate tren an premyè fwa a, lòske nou te poze kondisyon pou AstraZeneca a, kounye a la nou poko konn kilè l ap kapab disponib pou nou, kilè COVAX. Nou pa t gen tren, nou pa t gen tren pou nou te pran, nou rate. Menm lojik de refleksyon ki fè w di rate tren an, si nou te kouri monte nan tren an, ou ta ka fè menm lojik la pou di nou te monte tren an twò vit. Gen yon bagay yo rele w evidans an medsin ou an epidemyoloji. Gen de lè, gen de faz pou fè de zaksyon. Petèt ke a yon sèten moman, nou te estime ke nou potko rive nan irjans pou nou fè sètèn aksyon, pou nou aplike sèten prensip. E a dot moman de levolisyon de maladi, nou di, oke, li lè pou nou fè l oubyen nou ka fè l kounye a la. N ap pale de yon pandemi, de yon epidemi de nouvèl k ap evolye chak jou. Jodi an la, ki diskisyon k ap fèt, kisa k ap di Ozetazini, sè ke moun depi w pran vaksen w mèt retire mask. Men te gen yon semèn, yo t ap di moun, menm avèk vaksen, fò w kenbe mask ou, paske gon volim moun ki pou vaksinen nan popilasyon an, pou yo aksepte ke gen sa n rele yon fòm de pwoteksyon kolektiv. Toutotan w pa rive nan volim sa, ou gen de risk ou pa ka pran. Pa bliye nou an epidemyoloji. Pèsonn pa sipoze santi w alabri tanke tout moun pa pwoteje. Si jodi a ou menm ou pran tout mezi pou pwoteje radyo Majik, men anfas Majik, gon eleman ki reprezante yon danje pou Majik, enben Majik pa an sekirite. Ok, bon, m p ap di n rate tren an ankò non, paske sa kapab bay pwoblèm, men kilè l ap, m di w m p ap di sa. Kilè, nou poko konnen kilè l ap kapab disponib pou nou an Ayiti, vaksen an? Nòmalman, apre tout pwosedi administratif yo, mentnan se kote k ap pwodui vaksen an k ap fè nou konnen ki lè stòk ki destine pou nou an, li kapab disponib. A pa bliye, menm si yo di w li disponib jodi an, kote l ap soti an, li pran tan pou l rive. Nou t ap pale de 4, 6 semèn antre lè yo dakò, pwodiksyon, transpò, eksetera, eksetera. Donk, arivaj, yon pwodui k ap soti ann End pou l rive ann Ayiti, se pa lòt bò fwontyè a la l ap soti Ozetazini. Mentnan, yon segonn, Danio, ki gen yon kesyon pou avèk Sena. Mentnan, yon konpatriyòt nou, yon Ayisyen ki aletranje, k ap antre nan peyi a, men pandan l te aletranje, li vaksinen. L ap toujou bezwen tès kovid pou li antre nan peyi a? Jiska nouvèl òd, wi. Men pa kont, menm konpatriyòt sa a, ou gen dwa byen sezi ke 2 semèn oubyen 3 jou oubyen 4 jou aprè, li nan menm sitiyasyon an, atitid la diferan. Paske sa pral depann de evolisyon maladi an, non sèlman atravè lemond, men osi nan peyi a, paske fòk nou konsidere sitiyasyon mondyal, men fòk nou konsidere sitiyasyon nasyonal tou. Men donk, espesifisite vaksen an, se pa anpeche li anpeche w pran viris la, se lè w pran l, li anpeche l fè dega sou ou, si m konprann byen, doktè. Se youn nan eksplikasyon ke virològ, antouka, moun ki fè iminoloji, moun ki espesyalis nan vaksen yo di. Men youn nan bagay tou yo di, sa ka rive ke ou pran yon vaksen ki anpeche w fè yon maladi, sa ka rive tou ou pran yon vaksen ki anpeche ke ou devlope yon fòm grav maladi an sou w. Men sa se yon lojik ki valab pou anpil vaksen ke yo itilize deja de fason kourant. Gen anpil vaksen lè w pran yo, se pa ke a 100 pou 100 li fè w pa fè maladi an. Li ba w yon sètèn pwoteksyon kont lè fòm grav de la maladi. Ok. Doktè Adrien, ou sot di toutalè a la, vaksinasyon an se pa yon obligasyon, se yon desizyon pèsonèl, m kwè se sa w te di. Men gen de moun ki krenn pou nan jou k ap vini la yo, si pa egzanp pa ta gen yon kantite rezonab nan popilasyon ayisyèn nan ki vaksinen, pou lòt peyi yo pa ta anpeche, anfen, izole nou, izole nou. E èske nou panse a de, m ta ka di, evantyalite sa a? Donk, ou ban m rezon sou de aspè la. Premyèman, obligasyon an, lè m di li pa obligatwa la, sa vle di ke se pa yon Leta ki enpoze yon moun li. Men ou kapab jije nesesè ke ou oblije pran l, paske si w pa pran l, ou gen de restriksyon de mouvman, ou gen de bagay ke w p ap ka fè. Se de la menm fason ke ou gen dwa jodi ou deside ke w ap mennen pitit ou pran yon vaksen, kankou gen de moun ki deside ke yo p ap mennen l pran l. Pa gen yon Leta ki pral kanpe dèyè w avèk yon baton pou di fòk ou al pran l. Men, ou sot fè lojik lan, chak peyi souveren nan detèmine ki politik migratwa ke l ap aplike lakay li. Donk, si kounye a la, pou mouvman, pou libète mouvman popilasyon, li vin, kòmsi m ta ka di w, obligatwa, antre giyimè, ke moun ki vaksinen yo, yo sikile plis libreman, oubyen si w pa vaksinen, w pa ka sikile ditou. Donk, menm la ankò, l ap rete yon chwa pèsonèl. Sena? Doktè Adrien, Nou sonje ane pase nan menm peryòd sa, an yon tan rekò, e viris la te pwopaje nan pratikman tout peyi a. M pa tande w byen, m pa tande w byen. Èske w tande m mye kounye a? Mwen di, mwen sonje me ane pase, nan menm peryòd la, viris la te pwopaje nan yon tan rekò nan pratikman tout peyi a. Nou te pale avèk doktè Pape pandan semèn nan ki di ke 1 an pli ta, popilasyon, moun ki te kontrakte viris la, li pa gen antikò ankò ki kapab pwoteje l kont nouvo varyan yo. Mentnan, si nou tande w byen, ou pa an mezi pou di ki lè Ayiti ap kapab jwenn vaksen an. Gen de rezon pou nou enkyè, kont teni de nivo elve kontajyozite de varyan yo? M gen petèt de rate, de bagay ke m manke nan sa w di a, men dan lansanm, m kwè ou pale de bès de iminite popilasyon an pa rapò a volim de moun ki te enfekte nan premye fwa. Epi ensètitid tou sou ki lè n ap jwenn vaksen an. Èske nou sipoze enkyè si nou adisyone de sa yo? Enkyè se yon gwo mo, men ou sipoze pridan e ou sipoze redouble de vijilans. Paske depi si se pou enkyè, ou te sipoze deja enkyè pa rapò a sikilasyon viris lan, keseswa sou fòm klasik li, keseswa sou fòm varyan ki egziste deja nan anpil peyi ki antoure nou. Mentnan, lide se ke sèl bagay ke w ka fè, ke w enkyè, ke w pa enkyè, se limite pwopagasyon an. Donk se la pou w aji. An nou plis konsantre nou sou sa n ka fè, sou sa nou pè e ke nou pa ka fè anyen pou li menm. Pou iminite ki bese a, syantifik yo demontre ke l'immunité n'est pas acquise, kòmsi sur le long terme oubyen endefiniman. Donk se te evidan ke apre yon sèten tan, yo te di ke sa kapab rive ke gen bès iminite sa. Men mwen m vle kite syantifik yo, moun k ap fè etid sou kesyon an, ki gen konpetans sou kesyon an pale de sa. An nou rete nan aspè sante piblik e kesyon e sa ministè sante piblik li menm li ap fè e li ka fè pou sa. Ann gade mezi gouvènmantal yo ki pral vini an, piske nan dènye nòt nou mete deyò la, nou mande popilasyon pou l respekte distansasyon fizik yo. E nou wè depi plizyè mwa, pou m pa di prèske plis pase 6 mwa, legliz yo, lekòl yo, n ap fè kanaval, n ap fè manifestasyon, tout moun melanje ansanm. Èske genyen kounye a la de mezi ki pral anonse, de mezi restriktiv, pou m kapab di mye, ki pral pran nan lekòl yo, nan legliz yo, nan mache piblik yo, e enpe patou? Pa bliye se konfinman, yo te kòmanse ap louvri restoran, yo louvri night club, yo kòmanse de bagay. E si evolisyon epidemi an mande pou yo rekonsidere de mezi de restriksyon, yo rekonsidere yo. M ap tande maten an, yon peyi tankou Lagiyàn fransèz ki ap rantre nan rekonfinman. Ou tande sa k ap pase an End, pa egzanp. E se de peyi ki, selon jan maladi a t ap evolye lakay yo, yo te panse ke gwo danje yo te dèyè yo. Donk, nou gen anfas nou yon maladi ki chak jou ap fè de evolisyon. E selon sa nou genyen kòm done jodi a, gen de dispozisyon k ap pran pa rapò a done yo. Nou riske rantre nan konfinman an Ayiti? Se ou riske rantre nan konfinman nan nenpòt ki peyi ke konfinman revele l nesesè pou limite pwopagasyon viris lan, paske plis viris lan ap pwopaje, se plis ou riske gen de fòm grav e plis ou riske genyen de mòtalite. Paske an Ayiti pa t janm gon konfinman ofisyèl an Ayiti. Pa t janm gon konfinman ofisyèl an Ayiti. Men paske nou petèt pa t janm te gon sitiyasyon epidemyolojik ki t ap fè ou menm kòm, m ta kab di, direktè dopinyon, ou aksepte yon konfinman drastik e ke w apiye l. Pa bliye, tout desizyon ke yon Leta pran, li sipoze pran nan enterè popilasyon l e selon lè done pwoban ke l genyen pa rapò a evolisyon maladi a. Nou gen dwa vwazen avèk yon peyi e ke nou pa gen menm koub devolisyon. N ap swiv li nan sa k ap rive isi avèk repiblik vwazin. Pa kont, m gen dwa tou genyen yon sitiyasyon lakay mwen ki mande pou m pran de mezi drastik e yon lòt peyi li menm li pa pran e vice versa. Jiska prezan, si m byen konprann, n ap gade evolisyon de varyan sa yo avan nou pran de desizyon pou lekòl, pou legliz, pou faktori, antwòt. Desizyon pou lekòl, pou legliz, pou faktori yo, yo deja pran, ou sot di l, ministè a fè yon nòt soti kote l mande moun yo pou yo redouble vijilans. Mentnan, nan lespri pa w. Doktè, sa pa veritableman sanble yon desizyon. Nan lespri pa w gen de nivo nan desizyon an. Premye desizyon an se yon desizyon de responsabilite sitwayèn ke chak moun fè sa pou yo fè. E petèt nan lòt faz, genyen desizyon ki pral depann de responsabilite Leta pou li fòse moun yo pran de desizyon, men nou pa ta swete rive la, paske yon Leta, li gen sa nou rele kanmenm la fòs de, kòm m ta ka di, de la kontrent, men plis ou pa sèvi avèk, plis popilasyon li sansibilize e ke li menm li fè dè aksyon sitwayèn, ou pa oblije kontrenn moun nan, mye sa bon pou tout moun. Non, se paske o depa nou te wè mas lane dènyè, nou te fèmen lekòl, nou te fèmen faktori, legliz te kanpe, tou sa yo te kanpe. E alepòk, nou potko genyen de varyan sa yo. Paske nou te nan yon kontèks epidemyolojik alepòk ki te mande sa. Lè pou nou louvri yo tou, se nou menm ankò ki deside louvri yo. Ok. Nou poko nan kontèks sa a la, aktyèlman. Absoliman pa, si nou te ladan l, nòt pou li a, li t ap di l. Toutafè, toutafè. Bon, enben, doktè Adrien, mèsi wi pou ekleraj sa yo. Nou te kontan fè ti pale ansanm avè w. Mèsi, mèsi Robinson, ankò yon fwa, bòn joune. Epi nou konte sou ou kankou premye fwa a pou sansibilizasyon an pou l fèt, paske san medya yo, nou pa gen anpil bagay nou ka fè. Gen anpil moun ki touche pa medya yo e pa opinyon k ap emèt nan medya yo. Donk, ke tout moun ede nou fè pwomosyon sansibilizasyon, pwomosyon itilizasyon mezi de baryè yo, eksetera. Men pa bliye, nou pa genyen menm to pozitivite ke nou te genyen lane dènyè, jodi a parèy è, lè nou t ap pran dispozisyon konsènan restriksyon de libète endividyèl, si nou rele yo konsa. Donk, evolisyon an pral detèmine atitid otorite sanitè yo e otorite politik yo pa rapò a ki desizyon pou yo pran oubyen ki desizyon yo ka poko pran oubyen ki desizyon yo ka pa janm pran. E nan moman n ap pale la, yon moun ki ta santi des sentòm, sa pou l fè? Menm sa nou te toujou konseye moun nan pou l fè, dabò se chèche wè yon pwofesyonèl, antouka yon pèsonèl swanyan le pli vit posib e ki li menm pral detèmine si sentòm ke w genyen yo, yo gen des enterè ki ta kapab fè l sanble ke se kovid oubyen se pa kovid. Sèl yon pwofesyonèl, yon pèsonèl de sante kapab detèmine kisa ki kovid, kisa ki pa kovid, byen ke gen des siy ki kapab mete w sur la piste, e depi w gen siy sa yo, efektivman, fòk ou chèche konnen kisa l ye e patikilyèman fè depiste w. Vè ki sant patikilyèman yon moun kapab ale espesyalize? Nenpòt kote oubyen kouwè Sen Lik oubyen Dèlma 2? Sant espesyalize yo an jeneral se refere yo refere moun la. Donk sa pral depann de eta de gravite ou, kote w al pran swen an, kote w al swanye, kote yo fè dyagnostik lan, yo ka detèmine selon tèl fòm ke w genyen oubyen tèl patoloji oubyen tèl siy ke w prezante, y ap voye w tèl kote oubyen tèl lòt kote. Sant yo gen de nivo de priz an chaj, gen de kote ki pa ka pran an chaj de malad ki grav oubyen ki sevè, gen de kote ki ka pran an chaj de malad ki modere oubyen ki leje. Menm sant sa yo tou, yo fè de referans antre yo. Pa egzanp, m kapab di w ke sant leta ki genyen ki nan Dèlma 2 a, se yon sant li menm ki kapab de, si w vle, nou kab di l de nivo 3, ki gen kapasite pou pran malad ki merite swen entansif. Men sa rive ke nou gen de malad ki soti nan lòt sant ki transfere vini nan Dèlma 2, paske se Dèlma 2 ki gen apareyaj, ki gen teknoloji ki kapab resevwa yo. Gouvènman konte bay lopital Sen Lik ki te twouve l mèkredi an difikilte yon kout men, notaman pou oksijèn? Lane dènyè, m kwè responsab lopital Sen Lik yo kapab toujou byen yo te di l, nou te fè tout sa nou kapab pou nou te ede tout enstitisyon, e se pa sèlman Sen Lik, se tout enstitisyon prive ki nan priz an chaj la. Gon sitiyasyon patikilyè pa rapò a oksijèn nan, si w vle, paske se la nou genyen 2 prensipal founisè doksijèn prive nou yo, se 2 moun yo ki pa pwodui oksijèn aparamman selon sa m konprann, men ki te konn fè dè enpòtasyon e yo menm yo fè livrezon. Pou dè rezon ou yon lòt, mwen aprann ke yo pa an eta de pwodui. Erezman, bon, m kapab anonse sa, ou pèmèt m anonse sa, nan envestisman ki t ap fèt pou ranfòse sistèm nan, Leta ayisyen te envesti nan achte jeneratè doksijèn. Jodi an, kote m ap pale avèk ou an, nou gen anviwon 7 depatman sou 10 ki genyen kapasite pou yo pwodui oksijèn lakay yo, e anndan depatman Lwès, nou genyen sant Dèlma 2 ki otonòm an pwodiksyon doksijèn e ki ka menm rive pwodui pou lòt enstitisyon. Tou depan de bezwen enstitisyonèl lan, nou pa kapab ap di ke nou kapab reponn a bezwen li an oksijèn, paske gen bezwen pa enstitisyon kote oksijèn nan plase a tou. Men, wi, gen yon mwayen pou nou ranpli kèlke boutèy doksijèn pou yon enstitisyon ki ta kapab bezwen sa. E lopital Sen Lik patikilyèman, mwen kwè ke li te lanse yon kri dalam, e mwen konnen ke gen de moun ki pa fòseman nan sektè piblik lan ki te tande kri dalam nan e ki pwopoze yo, oubyen ki pou yo ba yo yon èd nan sans sa. Men nou poko gen dè entèvansyon dirèk n ap fè bò kote Sen Lik. Non men, nou an patenarya avèk yo. Sa w antann pa entèvansyon dirèk? Depi nou resevwa yon rekèt de Sen Lik pa rapò a disponibilite ke nou menm nou genyen, nou reponn a Sen Lik. Paske Sen Lik p ap travay pou Sen Lik, l ap travay pou popilasyon ayisyèn nan. Donk, pran an chaj yon patoloji kankou kovid ki a deklarasyon obligatwa, ki gen yon enpak epidemyolojik osi grann, li pa yon kesyon de se Sen Lik, se Sen Pyè oubyen se sesi sela. Li yon kesyon de se peyi. Donk, kèlkeswa resous peyi a genyen ki kapab rantre nan priz an chaj lan, li sipoze mete l a dispozisyon popilasyon an, pe enpòt kote popilasyon an al chèche swen an. Doktè Adrien, yon lòt fwa ankò, mèsi bokou, bòn jounen. Mèsi, bòn jounen a vou. Vwala, direktè jeneral MSEP a, doktè Laury Adrien, ki t ap pote kèlke presizyon pou nou, notamman konfimasyon 2 varyan sa yo, brezilyen e anglè, ki antre nan peyi a. Nou konnen enplikasyon majik te deja genyen nan sansibilize moun pou kapab gen yon konpòteman responsab. Ebyen, n ap toujou kontinye sansibilize w pou n di w ou gen enterè pou pa pran maladi a. Ou gen enterè pou mete mask, ou gen enterè lè w antre lakay ou pou pwoteje timoun yo, ou gen enterè pou lave men w, ou gen enterè lè w ap antre kote ki genyen anpil moun k ap frekante l pou genyen mezi de prekosyon yo, notamman kach nen oubyen mask pou genyen pou pwoteje tèt ou. Ou gen enterè pou pa kouche sou kabann lopital avèk maladi a. E 2 varyan sa yo, doktè a sot soulinye pou ou la, yo pi atrapan. Donk, m gen enpresyon se youn nan rezon ki fè ke otan de moun an si pe de tan gentan trape maladi a rapidman konsa. Moun yo poze kesyon èske referandòm ap fèt? M pa kwè doktè Adrien ki an mezi de reponn kesyon sa yo. Bon, m te kesyon sa m pa ta pral, bon. Antouka, moun yo gen dwa poze kesyon. Wi, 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 men m pa kwè doktè Adrien ka reponn kesyon sa. Men referandòm nan jis pou 27. E 27 jen, e doktè a li menm li di w la y ap etidye evolisyon maladi a, pou wè kòman yo pral adapte yo e avèk. Non, men gon seri de rankont ki ap fèt, etsetera. Moun yo te bezwen konnen èske rankont sa yo ap fèt toujou, bon. Yo di lè gen rankont, distansyasyon fizik 1 mèt 50. Oh, te deja ban 1 mèt 50 nou deja sou koze sa. Bon, se kounye a la, se legliz yo, lekòl yo ki te retounen, faktori yo, tout moun te retounen melanje. E la, doktè a pa, direktè jeneral la pa anonse de mezi patikilyè kouwè nou te pran li an mas dènye pou ke nou te fèmen. Y ap swiv evolisyon. Se evolisyon y ap swiv, ok.